Presizyon pou moun k ap fè bagay fuit an avan sa. Kòmkwa ke RTVC te gen dwòn li. Bon, se yon dwa, se yon dwa ki sakre pou nou fè travay nou kòrèkteman. E moun ki swiv Televizyon Karayib, otomatikman nou ta gen dwòn nou ki sou tèt Vilaj de Dye, moun k ap swiv televizyon t ap wè tout sa k ap pase. E dayè tou, nou pa ta kapab nan moman ke lapolis nasyonal ap mennen yon operasyon, nou menm kòm televizyon, epi pou nou ap pran imaj, travay, non, non, li pa antre ditou, ditou nan prerogativ nou. Epi, e pou kesyon de lachte, paske m tande entèvansyon yo, men, bon, malerezman, se konsa sosyete a vin tonbe jodi a, kwè m te di w pa gen anyen k pou etone nou, nou pran nan spageti plastik deja. Nou pran nan makawoni plastik. Nou pran nan diri plastik. Nou pran nan fanm plastik. Nou pran nan gason, kote y ap vann pwodui gason, medam yo achte plastik. Jodi a, teknoloji an vin lage nan kòsay nou, bann jounalis plastik. E m tande ke, e la, sa di wi, an fonksyon kesyon ensandyè yon jounalis poze Manno, pou wè Manno ki reponn kesyon an avèk tout sajès e filozofi. E nou gen pou n al atake Karayib. Èske n ap toujou al atake Karayib? Èske w tande yon kesyon, mesye? Wi, li alimante. Wi, non, jounalis plastik, plastik. Yon moun k ap poze kesyon. Plastik, wi, plastik. Yon moun k ap poze kesyon. Non, ou wè sa rezo sosyo fè nou. Donk, on bagay mèt la, on nèg ki gen nen nan figi, on bagay pou, on bon jou ta fè yon move son, kite bagay sa. Bon, gade, depi w ouvè la pou moute sou nèt, wè jounalis ki genyen, mesye. Ou tande kesyon nèg poze. Epi Manno menm menm avèk tout sajès li, di li atake Karayib. Kote w jwenn ak kesyon sa? Poukisa? Se travay yo, si yo te voye dwòn, okontrè se travay yo ke y ap fè. Manno, wi k reponn kesyon an. E kòrèkteman, kontrèman avèk eskòmòtè a. E m tande pitit la kòman Izo. M wè Izo fè yon kout volan dwat sou mwen. Bon, Izo, kout volan sa w fè sou mwen an, se yon kout volan malonèt. M ka konprann ou nan sitiyasyon ekstrèmeman difisil, nèg yo kraze machin ou, etsetera. Bob pa janm ap alimante sitiyasyon. E pa padon m ap mande, non. Ou konnen tanperaman mwen, mwen m pa janm met ajenou, m pa janm nan mande padon. E konsa m ye mwen menm. Donk, Bob pa janm nan ap alimante sitiyasyon kote ke pou des entèvansyon brital al fèt nan katye popilè yo. Souvan, mwen menm plis ale wè sitiyasyon an an amon, kontrè avèk anpil moun, kontrèman avèk anpil moun ki panse ke yo kapab solisyone yo an aval. Epi Izo, si w t ap tande refleksyon ke m fè semèn dènyè la, kote m te di ke toutan inegalite sosyal sa a rete nan sosyete a, ou jodi a ou ka tiye Manno, ou ka tiye Izo, men aprè 2, 3 mwa ankò, ap gen 20 lòt Manno, ap gen 20 lòt Izo. Nou te tiye Labanyè, nou tiye Kolibri, nou tiye Grenn Sonnen. Èske solisyon? Èske se solisyon? Okontrè, okontrè, si w ap tande Izo, sa montre m ke w se yon fan jounal la Total Capital. M wè ti kòlè w la, ti kòlè w la se ti rankont avèk entèvyou a PM nan, wi, kote PM nan di w te joure li, epi m di PM nan, lalwa ba w dwa si moun joure w pou pote plent, èske w te pote plent? Genlè se nan ti pati sa a Izo ki te mete w an kòlè a. Men anfèt, mwen menm mwen m se yon pwodui milye ke nou ye a. E si w ap tande m tou, jan w sot di l lan, e nou pa janm rate jounal lan, n ap wè a oken moman m pa janm retire pwovnans mwen, kote m sòti. Mwen di m se pwodui Matisan 2 A, m di m se pwodui ri Sen Maten, m se pwodui Riyèl Maya. Sa vle di ke chak moun fè yon chwa e asime konsekans chwa w. Ou konprann sa m di w lan? Mwen menm m te konnen kòm pitit malere k sot andeyò nan tèt mòn, sèl jan pou m chèche yon ti plas nan pami gran yo nan sosyete sa a, se lekòl. Lekòl epi respekte moun, epi aprann pwofesyon avèk tout onètete, diyite, epi egzèse l nan tout respè sa dewontoloji, prensip, etik pwofesyon an mande. Donk, ki fè m sa jodi a, men konsa tou gen yon bann lòt ti bòbse nan katye popilè yo, ki yo menm, malgre wè sitiyasyon an dejenere konsa, yo p ap janm antre nan zafè zam, paske yo toujou wè kòman moun ki pran zam ilegal yo, kòman sa toujou fini. Dakò? Ok, Izo? Wi. Manno te byen reponn, ou te byen reponn jounalis la, Manno. Kòrèk. Wi. Epi n ap di moun yo ke tout materyèl, ekipman RTVC yo, donk yo gen yon sticker sou yo. Wè, se pa avèk yon fèt oubyen yon penti, ou konprann, tou mal ekri. Kote n ye la, mesye, pou se sa ke n ta prezante Karayib, wi. E ta gen yon dwòn anlè pou se konsa n ta ekri la ti penti sou li, non, non. Wè, donk sa petèt yo mal taye sa bagay la. Epi m sonje Ti Lapli te di tou, kote yo ye a la, kote yo jwenn kantite. Ti Lapli ap fè lopital, wi. Ti Lapli ap fè lopital, wi. Kote m t ap priye sa? Oh, oh, gwo chantye, wi. Chantye, chantye rèd, wi, anlè a. Chantye rèd, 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 rèd. Li pa twò gwo, non, paske sa. Ah, men se lè l fini, sant sante, men sa yo pa ka di lopital. Yo di ap gen dispansè, yo esplike, non, fò swiv imaj yo. Wè, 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 a bay sa. Popilasyon an kontan. Popilasyon kontan, tout moun nan popilasyon an kanpe. Yo pa t genyen l nan zòn nan, y ap kontan. Wi, gon ti jèn ki di lè l pran bal, lè l pran bal, se la l ap vini. Li menm l ap travay nan chantye a tou, men lè l pran bal, se la l ap vini. Non, men m ta pral di w ke Ti Lapli te di kote yo ye a la, kote yo jwenn zam, kantite kòb sa. Donk gen yon gwoup moun k ap alimante yo, k ap fè zam rantre, kòm se sèl biznis yo ka fè. Yo pa ka fè faktori, yo pa ka kreye lòt bagay ki ka fè moun, bay moun travay. Men se zam nan yo jwenn pou y ap rantre. Donk se moun sa yo tou pou yo pase pran. Ok. Wè, otorite yo tou, yo konn kote yo ye. Wè, se yo k ap fè zam yo vini, se yo k ap fè katouch yo vini. Hein? Èske kote Ti Lapli ye a, se li k al Miami k al achte yo? Yeah, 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 yeah. Hein? E li k al, wè kout volan Izo a, se yon kout volan emosyonèl, wi. Bon, tèlman Izo ap voye kout volan an sou mwen, li pale de vandredi. Bon, vandredi m pa menm la. Chak vandredi Izo, m pa la, m pa nan jounal la. Yon move kout volan ou fè sou mwen. Yon move kout volan. Bon, nou al pale avèk 3 sitwayen sa yo ki petèt viktim de konjonkti lan, paske lari a kounye a, chak moun, youn pè lòt. Wè, ou vire machin ou, lòt la kouri vire pa l la tou, paske l pa konn sa k gen devan. L pa menm bezwen konn sa k pase. Si w bezwen kreye yon anbyans, sot devan radyo a la, desann mach la, tout boulin pou kouri nan chavàn nan. Wè, tout moun ki devan met devan. Wi, telefòn ou pa sone, tout moun lakay oblije pè, paske yo pa konn sa k pase. Donk, se yon lari vrèman kote estrès anvayi moun, wi, anvayi moun yo. E 3 sitwayen sa yo, yo menm, misye pa t nan videyo a. Non, non, gen yo de, gen videyo yo ki. E misye, m wè misye ap ri. Lè yo di ba yo, popilasyon an di ban nou l. Ban, mesye, fò nou fè gwo priyè, paske wè, moun Leyogàn, swa yo te kanpe kote y ap di ban nou n nan, wè, yo pa rantre pran nou. Epi, pwobableman, inosans yo tou. Wi, wi. Inosans yo ki akonpaye yo. Wi. E kòm lapolis te petèt gentan rive sou plas, donk ki fè ke mesye yo te pwoteje. Kisa istwa ye egzakteman? Ou menm ki kòmanse avèk sitwayen sa, paske se li ki mari dam nan. Se nan videyo. Ok, antou, m ap salye Guerrier Tissel, Bob C, Papa Pèp, ERR, Galvez, e tout mesye ki sou panèl la. M ap salye pèp Leyogàn nan, e espesyalman polisye yo, depite Limeran, e ofisye deta sivil, Kadè. Mwen menm se Damus Smith, e kontab ekonomis, prezidan yon mouvman politik ki se RCNH, Rassemblement des Citoyens pour une Nouvelle Haïti, depi 2009. Nou menm ke nou kwè ke nouvèl Ayiti a posib, men il sifi ke mantalite ayisyen chanje. Chanje, ok. E mantalite a pou l chanje, se pa fòmasyon e edikasyon, e se sa ke nou menm nou fè. Menm si yo ta ban nou nouvèl Ayiti tout nèf, depi se avèk menm mantalite sa, nan 5, 6 an ankò, l ap sanblab avèk sa nou gen la jodi. Li p ap ka chanje. Kòrèk. Ok. Mentnan, kisa reyalite a ye? Le 15 novanm, anivèsè pitit fi m, premye ti fi m, li malad. Pandan ke l pral legliz, li fin benyen, li di k papi m pa byen. Li kouche, tèt fè mal. Mwen m al legliz, m kite l a manman l. O kou de la joune, se lè sa yo rele m ke yo di m konsa ke gen bagay k ap monte anba nan kou l, l ap toufe. Men m kite sa, m pa ba sa twòp enpòtans. Le 18, pandan manman ap priye fè jèn avè l, manman atake. Manman atake, manman kòmanse atake pandan ke li menm l ap reprann. Lè w di atake, sa vle di? Li vin, manman vin malad kounye a. Ok, mantalman. Mantalman. Manman malad. Le 22, yo rele m ankò, yon ti sè m ki Okap mouri nan menm peryòd la. Sa k ap pase fanmi an konsa? E manman an, e madanm mwen ap boulvèse. M pran le tan ke pou m ka fè antèman an, m ap fè kontak avèk fanmi nan. Yo di m ke meyè fason se ta transpòte madanm mwen a lazil, pou yo ka priye ansanm avè l kòm gon sant de priyè. Kote w t ap sòti ou menm? Ou sot Pòtoprens? Wi, m sot Pòtoprens. paske m abite Mèje. M rantre Lazil ansanm avè l. Pandansetan m al Okap. Lè m Okap, nan fineray la, frè a al wè l, frè a rele m, li di m ke l pa bon, fò m rantre tousuit pou m gentan al chèche l. Madanm ou pa t kapab asiste fineray pitit ou an? Non, madanm mwen, non, non, paske se pandansetan, se nan kòd n ap mete l, li pa bon, trè, bagay terib nèt. Timoun yo, m oblije retire timoun yo nan kay la, al mete kay yon lòt sè m, paske yo pa ka viv sitiyasyon an pou pèmèt ke yo menm y al lekòl. Nan fineray la, fineray la fini, m soti Okap a 4 è, m rive Pòtoprens 8 è di swa. La nou nan samdi maten? Nan, non, nan vandredi, nan, m soti Okap jedi. Fineray la fèt nan jedi. 4 è m soti Okap, m rive Pòtoprens a 8 è. Tèlman m ap prese, nan demen maten m gentan al chèche madanm nan. Donk kounye a w ap jere fineray, w ap jere tèt madanm ou k pati, w ap jere timoun yo k nan kay la, lòt timoun yo. Wi. Kounye a lè m leve nan. Pitit fi w lan kilaj li genyen sa w sot antere a? 16 an. 16 an. Non. Pitit, non, pitit fi m ki mouri a, non, sè m. Sè w, ok. Ti sè m ki mouri. Mentnan, lè m leve nan vandredi, se yon lokasyon m te fè, m t ale Okap, m remèt lokasyon an, lè m pou m kanpe mwen menm, m pa ka kanpe, m ap tonbe. Lè m wè m ap tonbe, kounye a m oblije rete Kafou, kay yon moun, m pran repo, kouche pou m kapab reprann mwen. Sa e fatig, surmenage, tout sa? Wi, wi, paske m pa dòmi, pa manje, tout bagay yo. Nan samdi maten, se kamarad sa a, Gérald, ki ta pral avè m al chèche madanm mwen, li di ke li menm li pa byen tou, li p ap ka ale. Li ban m machin li, li di m ale. M leve 3 zè di maten, ke m ale Lazil. Donk la, w ap mennen madanm ou Lazil? Non, madanm, m pral chèche l kounye a. Ou pral chèche l Lazil? M pral chèche l Lazil. M soti Okap. Ok. M rantre Pòtoprens, kounye a m pral chèche l nan samdi maten. Ok. Pou rantre Pòtoprens avè l? Pou m rantre Pòtoprens. M al chèche l, lè m rive, m te jwenn li gentan chita sou malèt li, bagay valiz li, se Pòtoprens. Li kòmanse fè mye? Non, li pa, se malad la menm ki fè l, ki fè l gentan fè sa. Ok. Kounye a, o kou de la wout, lè nou rive Miragwàn, bòfrè m nan di m konsa ke, a, monchè m grangou, m di ebyen al achte yon bagay pou manje. Pandan l pral achte l, dam nan gentan kòmanse ap ajite. E se lè sa l kenbe m. Anndan machin nan? Wi. Kounye a m di l, ba m ba misye kondwi, di m non misye p ap kondwi, l ap kriye, vant fè mal. M di lage m, li di m non, se yon fòs ke li menm l ap pran, l ap chèche. M pa okipe l, malgre l kenbe m, m ap kondwi machin nan. Li nan syèj aryè li menm? Wi, m ap rantre. Lè m rive Kafou Difò, m wè yon blokis, men m te gentan wè lè m ta prale de gwo kamyon ki an pàn, ki an pàn nan wout la. Lè m wè youn devan komisarya, gen youn k al pi wo bò legliz Wesleyèn nan, ankò yon lòt gwo kamyon sa, bon, se te yon veritab tèt chaje. Kounye a m fè devyasyon kout volan, kòmsi m pral Jakmèl, pou m pran liy ki soti Jakmèl la, pou m rantre. Epi lè sa li di m konsa, ki kote w pral avè m la? Ki kote w pral avè m? M di non, se nou wè nan wout la m ye ansanm avè w. Pandansetan, l ap ajite ofiramezi. Lè m rive pli devan ankò, m jwenn yon de pap padap k ap franchi nan lòt wout pou evite blokis la. Mwen menm m al swiv yo, m pa menm konnen kote m prale a, paske mwen di depi pap padap yo soti, mwen menm. Men lè m rive, kounye a m jwenn yon mache. M jwenn yon mache, m desann vit lan pou m ta va achte bannann, paske mwen anpil bannann, pou m ta va achte bannann pote pou li, pou m ka depoze l. Lè la, nou kite ti pòs Kafou Difò la? Non, m poko nan ti pòs la menm. M poko rive nan ti pòs la. Epi, vin gon blokis nan mache a. Blokis. E ki kote ou ta dwe ye la, si w sot, ou gentan kite Kafou Fwoche, ou kite Kafou Fwoche, ou kite Fwoche dèyè. Wi, m kite Fwoche, m kite wout pou antre. Aprè pon an, aprè pon an. Simon, Lakil, Lakil ou ye, kote ou wè y ap vann bannann nan. Bannann nan, Avan pou al pran wout rantre Jakmèl lan. Kounye a, dam nan kòmanse ap ajite, fè konprann ke m pa ka kite frè a ap mennen m pou frè a pral fè m al vann ni kay dyab. Ok. Se sa l di. Wi, se sa l ap di. M di konsa ke non, se yon lòt wout m ap fè, m ap pale. Pandansetan m ap pale a la, li menm l ap ajite. Machin nan tente. M wè pèp la ap kouvri m. Lè m wè pèp la ap kouvri m, premye bagay m fè, m desann kat vit machin nan. M fè moun yo konprann ke se madanm mwen ki ansanm avè m. Li malad, m sot chèche l, l ap ajite. Ede m pou nou wè kòman nou ka, pou m ka sove l. E l gentan kite dèyè machin nan, li travèse, li gentan bwake m. Li gentan kole dan sou misye, tout kò misye. Li gentan bwake m, kounye a m pa ka fè ni adwat ni agoch. Donk se la popilasyon pral eklate kawotchou machin yo? Non, se pa popilasyon. M etenn machin nan, m ap eksplike moun yo, malgre m ap eksplike, gen moun ki konprann ki vle ede m, men gen moun tou ki pa konprann, k ap di se kidnapin, se mal. Mwen pèsonèlman, m panse ke lapolis vin parèt. Lè lapolis vin parèt, pou mwen, m santi ke m delivre, Wi. Paske lapolis parèt. Premye tansyon an nan tèt pa w pral kalme kounye a. Premye tansyon an se ke lapolis tire. E tire lapolis tire a mwen panse se pou evakye foul la. Foul la. Ki fè yo tire e poutan se nan machin nan lapolis tire. Nan machin kawotchou a. Nan kawotchou a. Nan kawotchou a. Nan jant yo tire. De katouch. Lè m gade adwat, kounye a m wè misye gentan atè. Epi, nèg yo vini kounye a kòmanse ap ban m souflèt. E tandiske madanm nan kenbe m la, li p ap lage m. E madanm nan pa gen bon sans pou l ta kapab esplike omwen pou polisye yo ta. Malgre madanm nan, li eksplike. Li di nèg yo se mari m. Se mari m, se bagay, se, li di sa. Oh, li di sa avèk polisye yo. Malgre sa, polisye yo rale m ansanm avèk madanm nan paske li pa janm lage m. Polisye yo minote m, madanm nan kenbe m la. Polisye yo al avè m, mache avè m, al nan ti pòs la, madanm nan toujou kenbe m. Lè l rive nan sou komisarya ankò, se polisye yo k rale l sou mwen pou yo mete l nan gadavi a. Pou yo mete w, alò. Pou yo mete m. Epi answit, pèp la, mèt la. Ajite. Ajite. Kounye a ki pa te menm okouran de sèn nan, pèp la ajite tout Leyogàn e di yo kenbe. Twa kidnapè ap sikile. E machin nan, machin nan rete. Wi, machin nan rete nan mache a. Men yo pa fè l anyen. Yo pa fè machin nan anyen. Yo pa fè machin nan anyen. Sèlman kawotchou yo, polisye yo te eklate. Wi, ok. E kilè kounye a polisye yo pral vin rann yo kont ke se yon fos alèt, se pa t yon kesyon de kidnaping? Non, se ke yo vin ap pale, yo vin pran dam nan, yo mete m nan gadavi, yo pran dam nan, y al pale avè l. Y al pale avè l apa. Lè y al pale a dam nan. Men yo pa wè se yon moun tèt, yo pa wè se yon moun varye. Wi, yo kòmanse wè sa. Epi lè m prezante m, di me kiyès mwen ye, epi gen entèvansyon k ap fèt, nèg yo wè ke se pa kidnapin. Kounye a yo transpòte m Leyogàn. Lè y ap voye m Leyogàn, gen yon kamarad ki te nan selil la deja, ki te nan gadavi a, yo voye nou ansanm. Men l pa te ansanm avè nou, paske mwen avèk bòfrè m nan. E m ap mande kot twazyèm moun nan. E kòman w viv eksperyans sa? Ou menm mwen wè w souri lè gen de moun ki pase k mande polisye yo ba nou, remèt nou yo pou yo sèvi avèk nou. Kouman w viv eksperyans sa? Pataje l avèk nou. Mwen salye tout telespektatè ki ap tande nou e answit kolaboratè ki sou tab la. Jounen sa se te yon move jounen pou mwen. Paske se youn nan bagay ke m pa t janm espere nan lavi m ke m te ka rankonte e sitou nan kondisyon an. Nan pozisyon ke m te ye, m te ansanm avèk bòfrè m, nou t ap ede l sipòte yon sè m, se grand sè m, nou gen menm siyati, menm manman, menm papa, e ademan ke nou se moun Leyogàn. Nan zòn ke nou sòti, li rele Nonpre, nou se fanmi la Barthélemy. E answit, moun Nonpre nou ye? Non, nan Nonpre. E ki Lonpre? Lonpre ou jwenn aprè tren an oubyen Lonpre nan Leyogàn nan? Non, Lonpre nan Leyogàn nan. Leyogàn, ok. Ok. M t ap di w Lonpre aprè tren an, e lakay mwen, e kay manman m. Wi, wi. E kounya la, bòfrè a te tèlman nan difikilte, nou, m te wè meyè fason ke pou m te pote l sekou, se te mwen menm kòm ti frè ki pi pre, lòt yo pa prezan, se te akonpanye l pandansetan ke li avèk maladi a. E sa te terib, paske m konnen sèlman moun ki te ka ede l plis ke mwen, se Bondye. E m di yon gran mèsi avèk telespektatè yo e answit tou polisye yo, paske lè sa te rive a, li te tyen aske li menm kenbe volan an nan men l. Sa te terib, moun yo te ajite, yo te vle pran nou, epi polis yo, li te arete nou, mare mwen menm de bwa dèyè, mete m atè, men m panse si yo pa t fè tout sa pou nou, popilasyon an, e nan vòg nou te ye a, nou te ka pa t la jodi a. Paske premye enfòmasyon ki vin jwenn lapolis, se ke se yon kidnaping. Bòz sa, se yon bòz medya an liy? Wi, medya an liy. Se yon medya an liy ki fè bòz la. Se videyo a. Men se pa sèl medya an liy yo, paske pandan ke nou nan machin nan. Non, men sa m vle di w ke lapolis pa gen anyen pou l wè nan bòz lan. Non, se ke gaye sou tout rezo sosyo yo. Se ke lè lapolis mete m kouche mwen menm. Wi, men si lapolis souflete misye lè yo rive sou ka a, donk lapolis gen pou l eksplike. Wi, bon, lapolis pa gen lapolis kanmenm nan sèn nan tou. Lapolis pa ka parèt tou de men balanse. Lapolis pa ede yo nan sitiyasyon yo ye a. Non, non, non. Men si premye enfòmasyon ki vin jwenn lapolis, se ke se yon machin ki gen yon moun ladan l, yo kidnape. Li pa ka parèt avèk men l kwaze devan nèg yo tou. Li pa konn si yo gen zam, si yo pa gen zam. Ok. Ou wè? Donk, m pa konn pou souflèt la, paske èske yo te oblije frape yo, si yo gentan, èske yo te gentan metrize nou avan? Men, mèt, èske daprè w menm se pa depase lapolis te depase, emosyon, tou sa ki fè ke li frape sitwayen an? Bon, mwen, m panse ke se yon mank de pwofesyonalis ki fè sa rive. Paske nòmalman, Lapolis sa l pa genyen pou li aji menm jan mwen menm avè w, kòm yon senp sitwayen. Lapolis la fòme. Li pran fòmasyon pou sa. Li pran fòmasyon pou sa. Li ka metrize moun yo. Lè l rive, li te gen pou devwa konnen egzakteman de kwa il en est. Kisa k pase egzakteman. Epi l ap pale avèk moun yo. E l jwenn yon moun ki kenbe yon mesye nan kòlèt li. Premye bagay pou l te fè, se ta delibere mesye a de dam nan. Epi pale avè l, l annik parèt, se britalite, bat Damus, epi aprè sa al nan komisarya. Ok, donk nou pase la, se jis pou demanti. Pou demanti fòmèlman pa rapò de kidnapè, paske lemond gentan konnen ke Damus se kidnapè k ap fè. Wi, non, l ap deyò, wi, se sa. Sa se 2 pitit ou genyen avèk dam nan. Damus Josmart e Damus Adam Smith. Pa bezwen bay foto timoun yo. Epi sa se ou menm avèk. Avèk dam nan. Dakò. Ebyen, mèsi anpil. Mesaj lan pase. Donk, nou wè, strès, konjonkti lan, jan l ye la, nenpòt moun ka viktim. E nou ta ka rive ke moun yo tiye nou. E petèt li t ap difisil kounye a pou ke gen moun ki vin demanti sa, apa petèt yon pwòch madanm nan, yon pwòch pa nou, ki ta vin di bon, se pa kidnapè, se te madanm a mouche. Men sa k ap rete nan lopinyon, se ke yo tiye 3 kidnapè. Donk sitwayen an bezwen pote yon presizyon sou plak machin li, ap fè bòz ak li, ap sikile, donk li twouve l nan difikilte kounye a lè l pral sikile ak machin sa a, pou pa epengle l kòm yon machin ki nan. Alò wi, donk mwen m te vle pote klarifikasyon sa. Mwen se Mèt Midi, mwen se yon manm bawo de Petit Goâve. Donk machin nan m te prete konfrè a li jis pou l te kapab al sove madanm ni. Donk se nan siy de solidarite ke m te prete l machin nan. Donk plak machin sa nou wè ki sou rezo a k ap di ke machin sa te patisipe nan kidnaping nan, sa n'a rien à voir avec kesyon de kidnaping. Se te jis yon sèvis ke m t ap rann yon zanmi m. Donk bagay la pase konsa. Donk tout moun ki konnen mwen, yo konnen m kòm yon moun ki pa patisipe nan jan de bagay sa yo. Donk machin mwen pa t ap ka janm nan kidnaping. Donk se jis klarifikasyon sa ke m te pase fè nan radyo. E nan menm lojik sa Guerrier, e enfòmasyon ki te vin jwenn nou sou agwonòm Leyogàn nan, sou afè doktè, se doktè Champagne. Doktè Champagne. E m jwenn avèk doktè Champagne dirèkteman. Doktè Champagne, li nye patisipasyon agwonòm nan nan zak la. Malerezman pou agwonòm nan, li prete pikòp, li prete machin nan, machin li te gon pwoblèm, li prete machin nan pou l al pran pitit li lekòl, ansanm ak madanm li al chèche timoun nan lekòl, vwala, ni madanm, ni mari, yo fèmen dèyè 4 miray, e timoun yo lage nan kay lan. M te jwenn avèk anpil pwòch moun yo nan Lewogàn ki konnen agwonòm nan. Donk, sitiyasyon yo konplike. Mezanmi, fè anpil prekosyon, pridans, sitou nan okazyon n ap viv jodi an. Erezman, ka sa a pase nan mitan jounen, Guerrier. Men si se te nan nwit, yo sot dèyè moun nan, y ap rantre ak li, imajine ki sa k te kapab rive yo ak popilasyon an. Yon lòt ka ankò semèn nan ki te fè rezo sosyo, donk se foto sa ki prezante kòm madan Arnel Belizaire sou rezo sosyo e ki pa ta gen anyen pou wè ak laverite. Moun sa, dènye fwa l te rantre an Ayiti, se an 2014. Manman l ki se Ketly Excellent, li vle denonse itilizasyon ki fèt de imaj pitit li nan yon dosye politik. Madam Excellent, bonjour. E bon, PR e tout lekip, e mèsi paske nou resevwa m maten an. Briyèvman, m ap pwofite pou m salye e tout fanmi, tout fanmi Mèt Gourgue e pou m di bon depa a Mèt Gourgue nan non Pati Federalis. Mwen menm m se manman e Chiva, m se yon dirijant politik ki nan direktwa Pati Federalis. Se te yon avèk anpil etonman ke samdi aprè midi ke marenn pitit mwen ki voye foto l ban mwen, li di men l wè l sou YouTube, kote ke yo montre li se madan Arnel Belizaire e ki annafè avèk Mèt Morin pandan ke li se madan Arnel Belizaire. Pitit mwen se yon timoun, se yon demwazèl ki ap travay kòm mannken e nan peyi Kanada e ki se yon life coach tou, ki pa konnen anyen, menm non e ke sitwayen sa yo ke li pa konnen. E m twouve ke se yon atak pèsonèl ke l ye, vu rapò m, travay m ap fè nan politik pou chanjman peyi Dayiti. E sa montre tou vagabondaj, mank de respè ke dè sitwayen ayisyen pa genyen pou moun k ap fè politik ou di mwen dè jèn fi nan peyi a. Alò maten an m te vle denonse li pou m di ke ma fille Chiva li. pa gen anyen pou l wè avèk ke se swa Arnel Belizaire ou Mèt Morin, ke tout moun k ap gade videyo sa ou foto a, y ap gade ke enfòmasyon sa ke li fos. Pwobableman se yon foto ke yo pran sou paj li sou Facebook, se sa? Wi, se mannken li ye, se yon foto ke l fè nan yon reklam ke l t ap fè, epi yo retire lòt moun ki t avèk li sou foto a, epi yo kole l bò kote Mèt Morin pou yo di ke se madan Arnel Belizaire e ki annafè avèk Mèt Morin. Malerezman. Yon fòm de sibèkriminalite. Mèsi bokou pou presizyon yo, madam. Bòn jounen. Prèske yon lòt ka ki gen rapò avèk rezo sosyo ankò. Kouman nou ye, Madeleine? Bon, an prensip tou, kounye a, gon bagay ki klè. Jodi an, mòd tren de vi moun yo, kounye a, vi prive moun yo, fòk yo evite kounye a pataje l ak rezo sosyo. Sa w di vi prive? Eh wi, sa vle di ke moun nan al nan yon fèt, l ap bwè, rezo sosyo. Li sot labank, l ap regle yon bagay, li sot achte yon bagay, rezo sosyo. Li gen yon machin, li fèk genyen, rezo sosyo. Donk, jounen jodi an, an fonksyon de jan peyi a vin ye jodi an, moun yo dwe jwe avèk bokou de pridans nan jan y ap pataje vi prive yo sou rezo sosyo yo, paske souvan se vi prive yo yo mete sou rezo sosyo yo ki sèvi yo jounen jodi a de pwòp. Wi, men nan ka sa, se yon senp foto ke moun nan pran e li atribiye l a nenpòt moun. Paske sa di, nèg ki bezwen fè bòz la li menm, li ka pran foto Grégory. Ou wè, yo ka di gon gwo nèg la ki fè tèl bagay, epi l annik pran foto Grégory, li mete sou, li mete. Wi. Ou wè, san l pa bezwen konnen kiyès moun li ye. Ou wè, donk se sa. Donk, rezo sosyo a, nou pa ka viv san li tou nan moman sa. Non, non, nou pa ka viv san li. Donk, sa w ap di an la, se pou sekirite moun yo. Pou moun yo pran nan sa ki gen rapò avèk vi prive yo sou rezo sosyo. Ann pran egzanp, yon moun, pa egzanp, li gen dwa ap travay yon kote, tout moun konnen l ap travay yon kote, kote l ap travay la, li touche yon bon ti kòb. Epi l ap mennen pitit li lekòl, epi l di jodi a se premye jou lekòl pitit gason m. Li fè foto an a tout inifòm nan. Epi l lage l sou rezo sosyo a. Moun ap kòmante l, moun ap so cute, se byen. Men, chak moun wè foto sa nan yon fason. Gen moun ki sou rezo sosyo yo, e nèg yo wè de jou an jou, nèg yo ap redore estrateji yo. Y ap vin avèk de nouvèl estrateji. O, ti gason sa, ki kote nou konn lekòl sa ye? Li enfòme, li enfòme. Men, se foto sa moun nan te lage sou rezo sosyo a ki vin reprezante veritab andikap pou li. Demen, a vle di pitit ou, vi prive w, gon seri de bagay kounye a fòk nou pran anpil prekosyon avèk rezo sosyo. Moun nan dèfwa menm machin k ap mennen timoun nan lekòl, li fè foto pitit li bò machin nan.